ap tann ou la, kote w ye la? Mwen pran plas la wi bebe. Ah ok ok, ou prèske rive? M ap vini bebe. Ebyen m la, m sou plas la la, m ap tann ou. Ya, depi w parèt, w ap tou wè m chita. Oh bebe, cheri, kòman w ye? Kòman tout bagay ye cheri? Kòman sa ye, ou anfòm? M anfòm, gras a Dye. Aprezan, sa w fè la? Mwen menm. Mwen avan yè, e m te byen pase ansanm avè w la, wè m te tou ale. M wè w pa rele m, m wè w pa di m sa k pase. Oh, m jwenn granmoun nan atè a. Kòmsi m ap kontwole granmoun nan pou m te ka fè bagay yo, epi m wè granmoun nan atè a, ou konnen. Fò nou oblije fè pridan, m pa vle pou m te antre atè, m te tou ale. Nik mwen pase yon ti dlo nan figi granmoun nan, genlè etoudi l te etoudi, m wè l li vini. Men m wè yon poud blan sou tab la, gen yon li se pwazon la. Kay granmoun. Mwen gen non kay granmoun. Mwen poko fè kaka jodi. Yon poud blan ou te wè sou tab la? Wi. Tankou son pwazon la. Ki tab? Èske e tab kote m t ap bwè ji a? Wi. Tèt chaje. Men apre sa, ou pase dlo nan figi l. Kòman sa ye? Li vin nòmal. Li vin nòmal? Tèt chaje. Men mesye, kounye a la, nou oblije al fè yon ti chita la pou nou ka fè yon ti pale. Jan m te anvi wè w, bebe. M te anvi wè w tou, cheri. Depi lè sa, m gentan wè granmoun nan pa renmen m. Piga e pou mwen granmoun nan ta fa fè l. Bebe, jan m renmen w sa, granmoun nan pa ka kraze relasyon mwen menm avè w non. Sa w konnen k pase la, cheri? M tou mache ak konpitè m la, m pral fè yon ti devwa. Petèt n a tou chita la ansanm, ou te ka ede m fè l. Enben, ann ale. M pral ede w chèche. Men cheri, retire kòd la mwen. Bon laptop ou pou ou cheri. E mwen w ap di retire kòd la. Sa vle di m pa ta ka di w retire kòd la? Pou gon nèg ou pa konn kòd laptop li? Genlè w pa konn li cheri. Kòman m pa konn li a? Bon kòm pou egare. Kòman m pa konn li a? Ou wè m sanble yon moun ki pa konn li? Sa ka rive. Cheri, gen bagay fòk ou pa di m. M ta tou chita la ou pa di m kòman nou pral fè devwa ou pa sou ede m? M sou ede w men m pa konn sou kisa devwa baze. Ou konnen m pral nan egzamen. M ap prepare egzamen. Egzamen filo. Ou genlè pa sou ede m cheri. Eple chyen pou mwen cheri. Chyen? A bon, pran m pou egare cheri. Ki chyen ou bezwen m eple pou l? Nenpòt chyen cheri. Mal chyen oubyen femèl chyen? Nenpòt. Enben, N O P O P, se pa konsa? Gade yon elèv, m tande k ap fè filo. Bon, cheri sa e pa Max? M pa konnen cheri. Ebyen ou te di misye w ap vin la? Non cheri, bon m pa pale avè l wi. M pa konnen. Kòman w fè chak lè m yon kote avè w misye ap pase nan zòn nan? M pa konnen cheri. Men si m pa konnen. Yo Max, m pale w. Sa k gen la? Sa k gen la man? Bonswa. Bonswa. Sa k ap di la? M anfòm menn. Monchè, m chita avèk mennaj mwen la n ap fè yon ti pale la. Sa fè plizyè fwa m wè depi m yon kote ansanm avè l, m wè w pase nan zòn nan. Sa k pase menm? Oh. M pa konnen mwen, e nèg zòn nan m ye. Nèg zòn nan w ye? Yeah, lè aprè midi m vin flannen nan lokal mwen. Kòman fè chak lè m yon kote avè w, misye ap pase? Men cheri, m pa konnen, m pa renmen l. Monchè. Paske bagay sa fò m gen kontwòl li byen. Chak lè m yon kote ansanm avè w, m ap pale ansanm avè w, misye ap pale. Men cheri, m pa konnen bebe. Gad kòman w ka esplike m sa byen ou menm. Esplike m sa byen menn. Pase si se kite pou m kite fanm lan pou ou, pou m konnen pou m kite fanm lan pou ou. Paske chak lè m yon kote avèk fanm lan, w ap pase. Baz, m pa konn si w la. M pa konnen, sa ka depann de nou, m pa konn si nou la. Ou ban plas piblik, m vini m vin flannen. Enben cheri, si w kite m pou Max, ou lach. Kòman m lach la? Ou chak lè m yon kote avè w, misye ap pase la ou di m lach. Non, sof ke, ban m di w baz, sof ke ou konnen m t ap koze avè l, pa vre? Sa fè w di sa. Ou konnen m t ap koze avè l, tout bagay. Ou toujou pale a misye? E ou konnen mwen menm se kòk chante nan lakou a. Ki moun papa bay kay la se mwen. Sof ke dja ou ka vin sou plas la madan. Kòman papa bay kay la? M pa konprann cheri. Konprann? Cheri se ou vle. Ou ka toujou pran avèl sou plas. Pa gen pwoblèm sa pyès. Men mwen m pa t konn sou tab la menm. M pa t konn sou tab la. Sa lejann cheri. Pa sou tab la, ou konprann? Bon, ok, kisa nou vle m fè nan bagay sa? Mwen e ou m vle cheri. Mwen bagay sa, m ap ba w yon solisyon avè l kanmenm. Men kòm se konsa sa ye jodi a ou mèt ale cheri. M ap rele w, n ap pale. Ou mèt ale cheri. E, M pa t konn si w t ap vin la madanm ou non baz. Ou ka toujou di m vin moleste w, bagay sa yo menn. Fanm nan se fanm nan gentan konnen. Monchè, m sezi menn lè m wè w pa t la menn, m sezi menn. Monchè, m pa ba w manti, m pa t konnen, m pa t konnen baz. Si m konnen, ou wè si m konnen w nan kanton an la, m pa pase baz. Monchè, sa w konnen la, se yon bagay m bezwen fè nan laptop la la menn, m kole la m pa ka fè. M ou ka ede m. Ah monchè. Vin ede patnè m. Ou konn sa m ye monchè, ou konn sa m ye deja monchè. Monchè, gade kòman ou ka ede patnè w la. Sa m ye deja menn. Mwen m se, m fè kou bagay sa yo. Ah, ok, ok. Mwen m fè kou bagay sa yo, m fè kou. Enfòmatik bagay sa yo? Enfòmatik. Aben. Se lapolis Miami yo k ap rele konsa. Wi. Se. Aben, ou se yon pwofesyonèl nan bagay yo? Oh, ekstrèmman. Monchè, men, se pou genlè Bondye k voye w pou mwen la, men, paske m te vrèman kole la, men. Lè m tande lapolis, lè m tande lapolis konsa kè m sote paske mwen te m gade kilè l ye baz. Ou pa bezwen pè monchè, ou pa bezwen pè. Ou pa ti bon monchè, ou pa bezwen pè. Se yon bagay. E kisa si laptop la, ki pwoblèm li genyen menm? Monchè, laptop la, son viris li genyen menm. Sa gen? On viris laptop la genyen patnè. Laptop ou papa. Oh, sa k pase menm? A pa di m viris li genyen menm. Eben, viris m panse w te ka retire l mwen menm. Pa fè sa menn. Bon konn viris ap fè ak salite menn kounye a ou bay gen viris ou banm kite manyenl menn. Kyèt mesye. Ah ba vye jès wi menn. Vye jès menn. Pa renmen sa w fè m nan non menn. Ah monchè m panse w te ka. Ah monchè pa fè m bagay konsa menn. Ou bay konn bagay la gen viris sou li menn epi ou e sa w fè m menn. Ah monchè ou move nèg ou ye monchè. Depi w ap pale konsa move nèg ou ye m gon bagay menn m panse w te ka ede m a bagay la monchè. E pa konsa bagay ye menn. Konn bagay la gon viris sou li menn. Ah monchè men. Ou pa tande viris ap touye moun kounye a? Ah men e pa e, m panse ou te ka ede m monchè. M te ka ede w te viris la? Doktè m ye menn. Ah monchè, move nèg ou ye monchè. Ah monchè, ou konn sa m ap fè pou ou sa menn? Men. Ah kounye a la ou vin banm viris avèk bagay ou kounye a ou vin pou bat mwen la sou plas la baz. M pa konnen baz, son sèvis m te mande w, ou di w ap rann mwen sèvis la menn. Pa gen dwa pou w ap kale m dèyè l menn. Ou vin pou bat mwen la baz. Ah monchè menn. Ou vin pou bat mwen la pou viris ou a baz. Ou vin pou bat mwen la pou viris ou a baz. Sa k pase chè, wè misye vin la pou l bat mwen. Kòman w fè ap bat mennaj mwen? Oh, on konplomis nou mare pou mwen? Bagay la gen viris depi nou. Kale pou n kale misye ankò. Kale pou n kale misye. Kale pou n kale misye cheri. N ale cheri. N ale cheri, n ale, n ale.